Nou pati nou trè prese, sa depann de lè ou pral gade videyo sa, bout chaje p. M ap di nou mèsi avèk ou menm ki te kite yon like, m ap di mèsi avèk ou menm ki te kite yon abòne, ou menm ki toujou ap pataje videyo sa yo, m ap di nou yon pakèt mèsi paske nan nivo m ye la jounen jodi a, m pa t nan pozisyon pou m te la jounen jodi a, ebyen tout fanatik Black Pierre yo, moun k ap swiv Black Pierre yo, m ap di nou yon pakèt gwo mèsi paske mwen wè mwen pa an mezi pou m ta rive la kote mwen ye jounen jodi a, m ap di nou mèsi avèk ou menm ki toujou kite yon abòne, avèk ou menm ki toujou kite yon like, e Bondye ap beni nou paske mwen wè n ap ede m fè travay sa, mwen wè n ap ede m sipòte travay sa. Mezanmi nou konnen pwoblèm peyi nou, pwoblèm sou pwoblèm anndan peyi Dayiti, nou konnen depi lafwa dènyè a se le gwoup 400 mawozo ki gen nan tèt li se Lanmò 100 jou ki di lè l vle frape lestomak li, li frape lestomak li, li menm li di li pa gen pou li Kwadèboukè, li fè sa l vle Kwadèboukè, li pèsekite pitit Bondye yo Kwadèboukè, nèg sa yo pòv pa epanye devan nèg sa yo, malere pa epanye devan nèg sa yo, poukisa sa yo jwenn yo pran. Ebyen se konsa Lanmò 100 jou li menm avèk tout ti mesye gwoup 400 mawozo yo ki te arive kidnape yon bis kote li te kidnape 17 misyonè ameriken ki gen yon kanadyen ladan li mezanmi, se konsa nou wè depi jou sa mezanmi Lanmò 100 jou li menm li di w li pap negosye, se 17 milyon de dola ameriken vèt tankou yon powo l ap negosye mezanmi e se pandan leta Ozetazini, prezidan Joe Biden fè konnen li menm li pa gen yon yota ke l ap bay paske li menm desizyon Ozetazini ap pran la se vini pou yo vini pou yo vin pran 17 ameriken sa yo ki nan men malfwa sa yo, ki nan men gwoup 400 mawozo, ki nan tèt li se Lanmò 100 jou, mezanmi k ap dirije gwoup 400 mawozo. Mezanmi pwoblèm yo rèd nan peyi Dayiti, se yon kesyon de bandi k ap fè laktyalite nan peyi Dayiti, tankou peyi Dayiti li menm se kòmsi m ta ka di w peyi Dayiti pa gen chèf, pa gen leta, paske bandi fè sa yo vle anndan yon peyi, kote moun pa ka fonksyone byen anndan yon peyi, kote moun pa ka viv byen anndan yon peyi, se konsa pwoblèm sa yo ye mezanmi. Gen anpil moun ki t ap pale, ki t ap di Etazini se yon grand pisans, kòman Etazini menm li fè pran tan konsa pou l vin delibere 17 misyonè ameriken yo? Ebyen sa k pase la jounen jodi a la, daprè enfòmasyon nou konnen, Joe Biden frape pye l fò nan peyi Lèzetazini, paske kounye a la gen anpil nèg la, fò m di w sa, gen anpil nèg la ki kòmanse gen pwoblèm nan bandi yo, gen anpil nèg la ki kòmanse ap depale nan bandi yo, paske yo konnen se militè ameriken k ap vin chache 17 misyonè ameriken sa yo ki anba grif Lanmò 100 jou k ap dirije le gwoup 400 Mawozo. Se konsa anpil pwoblèm, anpil detay k ap pase la mezanmi, nou poko konnen kilè militè ameriken sa yo ap ateri, men daprè enfòmasyon nou gen la, tout kote Lanmò 100 jou fè avèk 17 misyonè ameriken yo, daprè enfòmasyon nou konnen, ameriken nou konn kiyès ameriken ye, nèg yo gen yon gwo aparèy y ap kontwole anlè a, y ap kontwole kote Lanmò 100 jou menm, depi l deplase moun yo, yo gen kontwòl Lanmò 100 jou. Ou te mèt antre kay manman w, ameriken ap gen kontwòl ou Lanmò 100 jou, paske bagay sa ou fè a, ou fè l twòp. Ase mesye pou peyi Dayiti mesye. Se pa nou menm yon sèl ki nasyon mesye. Li lè li tan pou sa chanje. Ebyen Lanmò 100 jou, ou mèt prepare w frè m. Sanble se lè w ki rive, paske nou konnen nou menm, daprè nou menm, anfas ou la, ou wè kòman anpil bandi mouri. Prezans ou la, ou wè kòman Anèl tonbe. Prezans ou la, ou wè kòman Odma tonbe. Se pa ou menm ki pou pa tonbe. Kote Yoyo Piman, kote Onal Kadav, kote nèg sa yo, kot Djed Wilme, kot Ravnis, tout se te bandi yo te ye. Kote Bled, kote tout nèg sa yo, tout se te bandi yo te ye. Kote yo, tout ale, Onal Kadav, tout ale. Se pa ou menm ki pa ka ale, mezanmi. Li lè li tan, mezanmi. Nou fè twòp atò, mezanmi. Ti. Ti chany lan vini, ti machann manje kwit la vini, nou kidnape l. Jounen jodi a, ou rive nan dènye kare bout ou, paske si w ka delibere ameriken sa yo, delibere yo, pa kenbe ameriken sa yo an otaj, paske monchè, y ap vin pou ou, e m rete kwè y ap boule w sann, e m rete kwè konbyen misil ki pare pou ou la, sa m wè la, etwal nan gonmye pawòl pou ou, lanmò 100 jou, monchè, paske nou twò frekan. Eyy, pwoblèm yo rèd, pwoblèm yo rèd nan peyi Dayiti la, pwoblèm yo rèd nan peyi Dayiti, mezanmi. Ayayayayayayay, gad on pwoblèm, gad on pwoblèm, gad on pwoblèm. Mezanmi, m ap poze tèt mwen kesyon, èske militè ameriken sa yo ap debake an Ayiti? Èske se pou gwoup 400 mawozo senpleman nèg yo ap vini? Non, nèg yo pa ka vini sou pou gwoup 400 mawozo senpleman. Mwen ta mande pou nèg yo vini avè pou nèg G9 yo tou, paske tout nèg sa yo, tout ap teni dezòd nan peyi a. Izo, Vilaj de Dye, nou genyen Gran Ravin, m ta mande pou tout nèg militè ameriken sa yo, pa senpleman pou yo desann pou di ke y ap vin chache 17 misyonè ameriken, apre sa pou nèg yo bat bouda yo pou yo ale, non. Se pou nèg yo fè yon bèl travay nan peyi a, se pou nèg yo limpya peyi a, mezanmi, pou dyaspora ka antre, pou touris ka antre, vin envesti nan peyi Dayiti, paske gen anpil moun k ap soufri, gen anpil touris Kanada, gen anpil touris Lafrans k ap soufri, paske depi peyi a, touris pa ka antre, dyaspora pa ka antre, se ke nou pa gen peyi mezanmi, paske fò tout moun sa yo ka vin envesti anndan peyi a, fò tout moun sa yo ka vin kreye travay, kreye dè aktivite, kreye mwayen pou tout moun ka jwenn travay nòmal. Men si peyi a ensekirite, pa gen anyen k ka mennen. Si peyi a ensekirite, dyaspora pè peyi a, touris pa ka vin vizite, pa gen moun ki vle vin vizite anndan yon peyi. Se konsa peyi nou ye la mezanmi. Peyi nou ap degringole mezanmi. Pou ti pwent ane sa a, yon pakèt kidnapin ki fèt anndan yon peyi. Pou ti pwent ane sa a, nou pran tranbleman de tè. Pou ti pwent ane sa a, prezidan nou mouri mezanmi. Nou resevwa anpil flakas nan peyi Dayiti mezanmi. Se konsa tou nou genyen Babekyou li menm ki nan tèt G9, kote l ap di w li menm li pa janm fè kidnapin li menm, l ap jere ti zafè sosyal li mezanmi, nou pa konn si se Babekyou li menm, daprè enfòmasyon, vant li kòmanse bouyi, paske li di w li menm li pa konn fè kidnapin, Babekyou li menm, li di w li menm li pa konn nan kidnape, li pa konn fè zak malonèt. A, jodi a ou Babekyou, ou pa konn fè zak malonèt, ou pa janm kidnape moun Babekyou. Jodi a wi Babekyou, pale se, ann serye mesye. Lè nou fè yon bagay mesye, fò nou konsyan. Fò w gen konsyans ou te konn kidnape moun, si w kite sa ou kite sa jounen jou, ou men ou si w kite l ou pa kite l twò lontan, se bandi w ye, se bandi w ye. Ou pa t konn kidnape moun, ou pa konn, kounye a ou pa konn tiye moun tou non. Ann serye, ou pa konn tiye moun tou non. Pwoblèm gaz la k nan peyi a, pwoblèm gaz sa, kote moun Kwadèboukè pa ka fonksyone. M t ap tande avanyè, gaz moute, tout aktivite moute anndan yon peyi. Daprè enfòmasyon se ou menm ki te ni dezòd sa a, se ou menm k ap bay pwoblèm nan yon peyi konsa. Hein Babekyou, e jounen jodi a ou pa chèf gang? Ou pa konn kidnape? Ebyen si m byen konprann la, se lanmò 100 jou senpleman ki konn kidnape moun. Se Izo Vilaj de Dye ki konn kidnape moun. Se Ti Lapli Gran Ravin ki konn kidnape moun senpleman. Alò ou pa konn kidnape moun. Di m non. Paske dapre enfòmasyon mwen jwenn la, ou lave men w kou Pilat, ou di ou pa konn fè zak malonèt, ou pa konn kidnape moun. Jounen jodi a, pandan w tande pwoblèm militè ameriken sa ap vin met lòd nan dezòd, ebyen ou pa konn sa k pase Babekyou. Tande, anben jou a rive. Jou a rive. E ni militè ameriken sa yo pa ka di y ap vini pou 400 mawozo senpleman. Se pa 400 mawozo k ap kidnape senpleman. Mwen ta renmen pou militè ameriken sa yo antre nan peyi Dayiti pou yo fè yon gwo travay nan peyi Dayiti. Paske jan peyi a prale la, peyi Dayiti rive nan yon denyè èspozisyon, peyi Dayiti rive nan yon dènye, bon nou pa konn kot sa prale ditou, ditou, ditou. M pa konn kot sa prale. Paske jan peyi a vin bay tèt fè mal sa a, jan peyi a vin pa bon la a nan je sosyete a, nou pa bon nan je lemond, paske pwoblèm sa a, pwoblèm peyi Dayiti ap andire la a, m ta renmen pou nou jwenn yon souf nan peyi Dayiti. Mwen ta renmen pou tout pitit tè a viv nòmalman nan peyi Dayiti. Mwen ta renmen pou dyaspora antre vin envesti nan peyi Dayiti. Mwen ta renmen pou touris antre vin envesti nan peyi Dayiti. Men si pa gen yon lavaj ki fèt anndan peyi Dayiti, si pa gen yon bon moun k ap panse pou Ayiti, paske tout leta nan peyi Dayiti, tout se vòlè, tout se ti visye. Si se pa ameriken ki pou vini, ki pou vini, pou l vin bay yon sekirite, en, kote senatè yo, kot minis ki di k ap dirije peyi, Ariel Henry pa ka di anyen nan pwoblèm sa a. Kidnapin nan vin pi rèd anndan peyi a. Hein, di m byen. Gade valè salte k ap fèt la. Daprè enfòmasyon nou konnen, Lanmò 100 jou li menm ki alatèt le gwoup 400 Mawozo, kote ti mesye sa yo te kidnape 2 chinwa, daprè enfòmasyon nèg yo delibere chinwa sa yo paske mago yo t ap mande a, malèt kòb yo t ap mande a, sanble yo negosye malèt kòb sa a avèk ti mesye Lachin yo, ebyen chinwa sa yo te jwenn liberasyon yo anba grif le gwoup 400 Mawozo ki gen nan tèt li se Lanmò 100 jou. Daprè enfòmasyon nou konnen, nèg sa yo jwenn liberasyon yo kote yo te kidnape 2 chinwa ki te nan men nèg sa yo. Daprè enfòmasyon nou konnen la, nèg sa yo gen plizyè moun nan men yo, men ou mèt tann, ou mèt tann, pa gen pwoblèm y ap rive sou ou. Y ap rive sou ou, paske daprè enfòmasyon nou konnen, Leta ameriken di li p ap bay on goud e ou pa ka manyen moun yo, piga w penche moun yo, paske pwoblèm nan pi rèd pou ou. E se jou ki rive, Lanmò 100 jou, ebyen, Leta ameriken vle pran yon desizyon avèk tout bandi nan peyi Dayiti. Leta ameriken vle vin met lòd nan dezòd nan peyi Dayiti. Men, se sa fè yo di mwen menm Black Pierre m se tanbou 2 bouda, paske mwen sa m ap di a m ap di l. Paske dat peyi Dayiti ap soufri. E Etazini la, kote Ayiti ye, Ayiti pa lwen Etazini. Se pa jounen jodi a, pandan ke Ameriken wè bagay la melanje nan men l, bagay la mangonmen nan men l, ebyen, kounye a li vle fè seryosite a tò. Paske nèg yo depase limit. Nèg yo depase limit paske nèg yo pa tande. E pwoblèm peyi Dayiti tou, gen anpil nèg k ap manyen zam, se pa zam nan yo ta vle manyen non. Pa gen travay, pa gen anyen pou yo fè. Yo oblije antre yo nan manyen sa. Yo oblije antre yo nan malonèt, nan zak malonèt. Se pwoblèm sa a k ap pase peyi Dayiti la. Genyen, se yon mal yo te fè yo. Genyen, se yon abi yo fè yo. Genyen, anpil pwoblèm ki anndan peyi Dayiti. Paske nèg la p ap vin bandi konsa. Se yon pwoblèm nèg la te genyen, yon pwoblèm swa ki te pase l nan fanmi l, epi li di l ap kenbe zam. Se konsa bagay yo ye, mezanmi. Mezanmi, ann pran konsyans. Ann nou met tèt nou ansanm, nou menm pèp ayisyen. Paske nou pa bon non nan figi lemond. Nou pa bon ditou ditou non la. Nou pa byen mache menm non nan figi lemond. La a. Daprè enfòmasyon nou konnen, yo fè nou konnen, Lanmò 100 jou li menm li te dezyèm chèf nan le gwoup 400 Mawozo, men nou konnen moun ki te premye chèf la, misye rele Yonyon. Daprè enfòmasyon nou konnen m ap gade la kote Yonyon ap pran gwo plezi li, misye nan prizon penitansye, men m ap poze tèt mwen kesyon, jan m wè Yonyon sa a ye la, jan m wè Yonyon ap pran plezi l nan penitansye la, èske Yonyon se nan prizon l ye vre? Mezanmi, m ap gade Yonyon, men kab chèn Yonyon nan kou Yonyon, men gwosè kepi, linèt nan je Yonyon, bout chòt Yonyon, gwo mak tenis Yonyon nan pye Yonyon. Mezanmi, m ap poze tèt mwen kesyon, èske Yonyon sa a li menm, èske se nan prizon l ye vrèman? Paske non, Yonyon alèz tankou yon nèg, Yonyon pi alèz ke prezidan Joe Biden, nou konnen prezidan grand pisans lan, se konsa m ap gade Yonyon anndan penitansye, mezanmi. Anndan penitansye mezanmi, on chèf bandi. Kot peyi sa a prale? Haa! Mezanmi, gen moun ki alèz Ayiti, zanmi pa m, gen moun ki alèz Ayiti wi. E jan Ayiti pa bon an la, e sepandan gen moun k ap byen pase nan peyi Dayiti. Men m ap poze tèt mwen kesyon, èske Yonyon li menm, pandansetan l ap pran plezi l konsa, èske se sant 17 milyon de dola li pran sant? Hein? Paske nèg yo gon mòd depi yo pran sant lajan, ou wè vant nèg la kòmanse gwo, paske m ap gade Yonyon la, men gwosè vant Yonyon, kab chèn Yonyon, hein? Mezanmi, hey! Men gwosè mizik Yonyon, Yonyon ap danse mezanmi. Ayayayayayayaya se kelke choz mezanmi paske yonyon konnen l byen pase se 17 milyon de dola yonyon ap tann eben yonyon ou pap 6 tande frè m ou pap jwenn yon goud tande papa hahahaha pral gen pwoblèm gad yon kouri k pral gen nan peyi dayiti mesye lanmò 100 jou ou konn sak pase frè m sa m ta ka di w lage moun yo tande papa lage moun yo paske kontra w fini la lanmò 100 jou. Kontra w fini, kontra w al kase a, paryaj sa a pa pou ou menm ditou, ditou, ditou. Paryaj sa a pa bon pou ou, frè m. E daprè enfòmasyon nou konnen, gon satelit k ap swiv ou anlè a la, papa. Tout kote w deplase moun yo ameriken wè w. Hein? Tout kote w ale ameriken wè w te mèt antre nan vant manman w, ameriken gon satelit, ameriken gon aparèy mezanmi. Se konsa m ap kite nou, mwen pwale, m ap di nou mèsi davans, n ap wè a la pwochèn nan yon lòt videyo.